Kòman nou ye, kòman nou ye? Joe Chudley pral lanse yon challenge a fanatik mwen yo. N ap pran mont nou, n ap depoze l nan kivèt dlo, n ap wè si l p ap bwè dlo. Tout Ayisyen endistenkteman. Nou gen Kè Lafè, Wyclef Jean, DJ Stax, Tony Mix, Cisco de Bach, nou gen Pip de Pip, nou gen Peter Tess of the City, nou gen Shabibi, nou gen Pouchon Duverger, nou gen baz ti mesye HKNY yo, nou gen tout rès ayisyen m pa site non yo, Joel Antoine met granmoun sou ou, mont lan dlo ti mesye. Pa de kanal. Fè challenge lan mache please. Fè l mache please, fè l mache, fè l mache. Tout baz nèg k ap viv partout dans le monde. Met granmoun sou nou, nou pa egare mesye. Pa de kanal. Pral wè si mont nou an p ap pran yon ti mamit dlo. Met granmoun sou nou. Le roi Hakuna Matata e ou l ye cheri. Dread Truly, sa k gen la, Haitian Fresh King Sanzave t ap pale avè w. M wè ti challenge ou an, men challenge ou, men Rolex nan bouda w, men mont, m ap mete l la avè w. Men yon lòt bagay m ap fè, m ap challenge ou menm pou w ka mete lò. Mete lò ladan l tou. An met lò. Sa e pa anyen li ye. But kounye a, men pi gwo challenge lan. M ap voye l back nan bouda w. Men 20 000 dola. 20 000 dola sa a, men menm avè w, n ap bay nenpòt moun li, pou nou bay 20 fanmi Ayiti, 1000 dola chak fanmi. Se sa, paske menm avè w toujou ap fè videyo, n ap moute bèl machin, n ap moute kòb, bagay sa pa bon ankò menn. Ou konprann, tout moun konnen nou gen kòb, yo toujou ap rele nou dyòlè, nou pa fè sa ankò. Kounye a, chak bagay nou mete nan entènèt la, m ap challenge ou pou moun, pou nou ede lòt moun, pou nou ede fanmi. Twòp moun ap mouri grangou Ayiti, on bon nèg ou ye, m tcheke w, on bon nèg ou ye, ou gen de twa dola nan bouda w. Ann fè bon challenge, men challenge nan bouda w. 20 000 dola, ou konprann? N ap take care Ayiti. Ou gen 20 000 dola, m gen 20 000, lòt moun ap met 20 000, n ap chak fanmi Ayiti n ap ba yo 1000 dola. DJ Nal, DJ Chudley, Kote n pase, Hiroshima. Tenis nan pye, Hiroshima. Dyaman nan kou, Hiroshima. Plen fanm dèyè, Hiroshima. DJ Chudley tounen ankò, Hiroshima. Top Sonje tounen ankò. Gade, gade travay misye, Lex konbyen fwe tèt ou la? Mwen renmen w, m respekte w, men sou site la avan babou laba. M prale m lòt tounen. Fè m 10,000 cheri. On lòt 10,000 ankò. Fò nou gade yo. Fò nou gad bagay. Ok, nou wè bagay. Men e pa sa m te vin fè la. Se yon valiz lajan k la. Valiz lajan. Valiz lajan. Gade bagay. Men bagay. Valiz lajan. Gade bagay, gade bagay, gade bagay. Mesye, fè respè nou, mesye. Gade bagay, gade bagay, gade bagay, gade bagay, gade bagay. Gade bagay. Sa e kòb mwen sòti aswè a pou m pran plezi. Men bagay, men bagay, men bagay. Tout ti 20 dola yo, m pral voye tout ale, ok cheri m nan. 20 dola yo ka yon 30 000 dola. Nan 20 dola sèlman. Haitian Fresh. Men menm lè m fè yon bagay pou moun Ayiti, m pa pale l mwen menm. E konsa m ye, m pa disrespect ou nan yon sans non, m pa pale l mwen menm. Lè m fè mouvman m pou Ayiti, mwen menm pa gen moun ki konnen mwen menm. M ap fè sa lontan, depi lè m te Ayiti, m ap ede moun Ayiti. M peye kay pou moun, m fè anpil bagay, m achte machin pou moun, m pa janm pale bagay sa yo. E granmoun sou ou, e konsa l ye. Epi nan ranse konsa tou, nou pa egare, mesye. Tout sa yo e tablo, wi, mesye. Tablo serye. Mesye, gon kote anpil Ayisyen ap ri sa Haitian Fresh fè a. Haitian Fresh se yon Ayisyen menm jan avèk Wyclef Jean, Joe Trudy ki renmen Ayisyen parèy yo. Mesye, mwen di nou m fè anpil bagay pou Ayisyen, m just pa pale, m pa renmen pale mwen menm. Ok? Haitian Fresh toujou ap pote lajan Ayiti, ede timoun ki nan lari, m fè l tou, men m pa pale l mwen menm. Wyclef fè l, anpil lòt Ayisyen. Ayisyen, Ayisyen, ann met tèt ansanm pou nou avanse pou pi devan, paske nou se yon bèl nasyon. Gad yon bèl koulè, gad yon bèl koulè, gad yon bèl koulè, Letènèl. Bèl bagay Ayiti.